la, ou telefòn, w ap peye telefòn. Hein, bon, si w lèd ankò, men e gwo koze. Kounye a pou yon nèg, tande byen sa m pral di a la, mesye. Kounye a pou yon nèg antre nan Biden, ou gen fanm Sendomeng. Pou yon nèg antre nan pwogram Biden, ou gen fanm Chili, ou gen fanm Ayiti. Kilè w pral wè l? Kilè w pral wè l? Ou pa ka kòmsi, ou pa ka antre nan pwogram Biden, ou gen fanm Sendomeng. Kilè w pral wè fanm sa la? Kilè w pral wè fanm sa la? Ou pa ka antre nan Biden pou w gen fanm Sendomeng. E menm jan nèg la, ou pa gen machin, ou achte kawotchou. E menm jan nèg la, ou pa gen fanm, ou achte kapòt. Bon, kote w pral pase la menm? Hein? Pou fè w ap travay nan 10 wachè pase, hein, keyi koulèv, kounye a, kilè w fè wè fanm sa la? Kilè w fè wè fanm sa la? E menm avèk vye Florence. Vye Florence fini, li vini avèk, oh, li kite Malone. Bon, kite mete bon, vye bozò la, bon, kite mete m kite l. Bon Florence, bon antouka Florence la pou vandredi samdi dimanch nan wi cho. Bon Florence, ou kite Marlon. Kite mele bounda moun. E pa nonm ou l te ye. Ou kite l, pase l bagay lan ye. Tout lè, tout lè Marlon ta Florence, Florence ap kraze sou Marlon. Ou pa gen kòb ou gen fanm. E vre. Ou pa gen kòb ou gen fanm. Lè fanm nan di w m benyen sa w pa ka ba li l ou gen fanm. Kote l jwenn yo? E fanm pa renmen travay. Florence pap travay. Dat Florence ap kraze sou Malone. E kounya e an e kounya kounya la nou gen foli fè buzz oh wi Florence bon kite mele boundam Florence te kita Malone. Sak Malone nan?